Bonjour, chers compatriotes. Si m ta mande nou ki lè nou panse Pòtoprens kapab sanble a vil sa a n ap wè la a? Anpil nan nou menm t ap reponn mwen, lè ti poul fè dan. Qu'en est-il de la ville de Gonaïves? Èske on jou li kab konsa? Anpil nou menm ta kab di wi li kab konsa, men lè Jezi vini. La ville de Jérémie dans la Grand'Anse. Sa a se rivyè Grandans n ap gade la a. De kiyès li depann pou Jeremi ta konsa? Èske l ta depann de lòt peyi k pou vin ede nou? Èske l depann de blan k pou ta vin ede nou? Èske se chinwa k pou vin ede nou? Oubyen èske se nan men nou solisyon an ye? Èske nou menm nou kapab? Èske yo menm se moun yo ye, nou menm nou ta yon lòt èt? Oubyen yo entèlijan, nou menm nou pa gen entèlijans lan? An efè, gen anpil efò ki fèt di kote de konpatriyòt nou yo. E sa se, pa egzanp, anpil moun nan dyaspora, yo kolekte kòb, y ap mande tout kote nan travay yo, yo mande nan legliz, e yo anpil, anpil òganizasyon ki egziste. Bi yo, yo di bon, n ap chèche manje pou n al bay Ayiti. E daprè yo menm, daprè moun ki fè sa, yo gen bòn volonte, yo kwè ke se sa k ap debloke peyi a. Gen lòt konpatriyòt nou genyen ki panse, oke, meyè fason an, se fè manifestasyon, se kraze magazen, brile magazen, e se brile otèl, e elimine tout sa k sou pasaj yo, restoran, e yo kwè ke, oke, se konsa, se sa nou dwe fè pou debloke peyi a. Sepandan, daprè Focus Economics, an 2019 sa a, Ayiti se sizyèm peyi ki pli pov o mond. Gen devan l, gen lòt peyi ki devan l, men li menm li sizyèm peyi. Tout efò ki fèt, ki te toujou ap fèt, blan pral Ayiti, Ayisyen pral Ayiti, y ap ede, y ap ouvè lekòl, y ap bay sinistre, e tout lòt sa k ap kraze, met dife, monte prezidan, desann prezidan, sa k di se nan opozisyon li ye, sa k pa nan opozisyon, rezilta, Ayiti se sizyèm peyi ki pli pòv di mond. M obsève ke gen anpil solisyon ke nou an jeneral, anpil moun ap pote pou peyi a. Nou, tankou nou te wè avan, gen moun se panse ke ann bay, ann mande lajan pou n voye bay Ayiti, pou n achte manje, achte sesi, e sa ede vrèman. Gen lòt moun ki nan, y ap brile, y ap fè yon seri de, m ta kab di, ap kraze, brize nan peyi a, pansan ke se solisyon li ye, e nou wè rezilta a, se pa anyen k ap avanse, paske sa te toujou ap fèt. Te toujou gen opozisyon, te toujou prezidan monte, prezidan desann, men peyi a toujou pli mal. Lè nou obsève ki pwoblèm peyi a genyen, se alò ke nou kapab vin avèk solisyon. Pwoblèm peyi a genyen, se paske Ayiti deraye, l pa sou ray, li pa sou ray. Solisyon an, se pou nou mete Ayiti sou ray. Nan videyo sa a, prezantasyon sa a, m ap fè nou raple nou 3 fwa ke Ayiti te sou ray e ke l te, pandan l te sou ray la, l te gen anpil siksè. Answit, alafen nèt, m ap, se bi videyo sa a, prezantasyon sa a, m ap ba nou 3 etap ke nou dwe fè pou Ayiti, an 5 an, li kapab rete sou ray, monte sou ray la e rete sou ray la. Youn nan fwa ke Ayiti te sou ray, se nan le tan de Henri Christophe, de 1807 a 1820. Misye, premye sa l fè, li mete Ayiti sou ray. Rezilta ke du fait ke l te mete l sou ray, nou wè ke peyi a te gen yon pakèt abondans, pa t gen grangou, anpil manje. Sou edikasyon menm, Christophe Colomb te konstwi anpil lekòl, enkli lekòl pwofesyonèl. Li te menm, à cette époque, li te gen yon salle de théâtre dans le nord e menm yon obsèvatwa. Li te konstwi sèt chato, nèf palè. Sa nou wè la, se sitadèl Lafèyè, nou wè jan l bèl, en? Imajine nou nan epòk sa, pou Ayiti genyen sitadèl sa. Poukisa l genyen l? Paske peyi a te sou ray. Sa pli bèl ankò. Agoch, nou genyen la Maison Blanche, kote prezidan Etazini an te ye. Nou mete toulède de imaj sa yo, ni agoch ni adwat, nan menm ane. Agoch, nou genyen Maison Blanche, adwat, nou genyen le Palais Sans Souci d'Henri Christophe. Nou pa wè gran diferans lan, kòman palè pa nou an majestyè, li bèl, li ekstraòdinè konparativman a Maison Blanche lan, alò ke Etazini, li te gentan gen 36 an dendepandans lè w wè palè sa fèt la, de 1812 a 1776. Alò, de 1776 a 1812. E genyen Ayiti, an 1812, li te genyen sèlman 8 an dendepandans. Aprè sèlman 8 an dendepandans, nou gentan reyalize sa, palè sa. Sa fè nou reyalize l paske sekrè a se mete peyi a sou ray. On lòt fwa, peyi a te sou ray ankò, se du temps de l'occupation américaine, ki de 1915 a 1934. Le fait que gen anpil moun, nou menm Ayisyen, ki konn mal entèprete, yo konn prezante enfòmasyon sa yon fason dwòl pou nou menm, m vle pase yon ti tan pou nou konprann li mye. Ki fè m vle pran yon ti tan, se paske anpil moun kwè ke lè Etazini te vini an, alò sa k reyèl, se ke nou te gen prezidan k ap monte, prezidan desann, yo jete l. Prezidan monte, li desann. Tankou prezidan fin monte, opozisyon di bon, nèg sa p ap regle anyen, fò n mete pèp la deyò. Yo fè l, yo jete l. Kounye a, lè opozisyon monte, se menm, li fè pi mal. Kounye a, li fè yon ti tan, yo remete l ankò. Etazini vin vini, donk gen moun ki entèprete l tankou se yon papa, yon bon papa ki vini, ki wè timoun nan ap granmou, ap goumen, donk li vin mete lòd nan nou menm. Se pa konsa l te ye vrèman. Se paske enterè Etazini te vin an je. Paske n sonje ke endemnite a ke nou t ap peye a, nou wè moun sa yo ki la a, se nou te esklav. Wè jan yo te konn maltrete nou. Donk nou arive genyen viktwa sou Lafrans, nou elimine literalman sou tè Dayiti l'armée de Bonaparte ki te pli gran ame, ame ki te pli sofistike alepòk, nou elimine yo. Donk yo menm tou se te yon wont pou yo menm e tout kolonizatè yo, e yo te gen risk pou tout esklav, ke se swa esklav ki pou Espay, esklav ki te nan koloni anglè, eksetera, tout esklav te kab revòlte, paske kounye a esklav la p ap gen pè de blan, li panse blan te envisib, li te envensib, men li pa t sa. Nou montre ke se pa vrèman, sa pa t sa. E Lafrans kounye a, alò lè nou fin gen endepandans nou, Lafrans pa aksepte endepandans nou, Lespay pa t aksepte endepandans nou, Lèzetazini pa aksepte endepandans nou, se ki nòmal, paske ti peyi Ayiti ki vin fè, yo izole nou. Kounye a peyi a kòmanse ap tonbe nan povrete, e li difisil pou nou menm, se lite n ap lite pou nou monte. Alafen, Lafrans vin ak gwo bato de gè li, apre dèzane, li ba nou yon iltimatòm. Li di, oubyen nou peye l 150 milyon de fran, ki yon fò, anpil kòb li te ye. Oubyen nou, si n pa aksepte, l ap kraze n ak bal. L ap pran peyi ankò. Nou pa kab fè lagè ak Lafrans a se moman la. Donk nou siyen, a vrè di, e answit, tout pwodui ki pral an Frans, ke n ap ekspòte an Frans, tout pwodui sa yo te gen yon rediksyon de yo menm de 50% ki pa t bon pou nou menm. E anplis, fò m di nou tou ke de 150 milyon de fran, yo te vin desann li a 90 milyon pou n te peye an 30 an. Men, Lèzetazini se youn nan moun ki te nou t ap peye tou, paske pou n te jwenn kòb sa, li pa t fasil. Pou Lafrans te dakò tann 30 an sa tou, li pa t fasil. Donk, li te negosye l. Donk, nou t ap peye bankye Etazini, nou t ap peye labank de la Frans tou. Etazini kounye a ki wè ke nou, lè prezidan monte, prezidan desann, prezidan monte, prezidan bò avan 1915, sa Etazini fè, li wè lefèt ke l p ap touche kòb, Lafrans p ap touche kòb Dayiti, paske nou menm se goumen n ap goumen, paske depi gen goumen, gen manifestasyon, peyi a se desann l ap desann, sa povri l ap apovri. Donk sa Etazini fè, li vin avèk anpil tout marin li yo, anpil marin vini pou okipe peyi a. Se sa l vin fè. E ki estrateji Etazini pral fè kounye a pou l bay tèt li kòb, pou l voye kòb Etazini, paske Etazini vini Ayiti, fò l voye kòb nan peyi li, Etazini, e fò li voye kòb an Frans tou. E fò peyi a viv. Ki estrateji l pral itilize? Estrateji l itilize, se menm teknik lan ke tout peyi k ap regle yon bagay, se sa yo fè. Se met peyi a sou ray. Li met Ayiti sou ray, lefèt ke Ayiti sou ray, donk li te kapab peye ni tèt li, paske l voye kòb Etazini, Ameriken voye kòb Etazini, e answit li voye kòb an Frans pou peye endemnite a, e peyi a pandansetan pa nan grangou, li gon stabilite ekonomik. Poukisa? Paske li genyen, li mete l sou ray. M pale nou de Etazini mete Ayiti sou ray a se moman la, ki te dezyèm fwa ke m ap di ke l te sou ray, alò ke mwen menm mwen mansyone, m pa di se sèl fwa ke l te sou ray. Men, se pa paske ke te Ameriken ki fè yo te kapab mete l sou ray, men nou menm tou, nou kapab fè menm bagay la, se sa fè m pran plis tan nan sa. E alafen de tout sa m ap di nou an, nou pral nan twazyèm fwa ke Ayiti te sou ray, men alafen, m pral ba nou kisa nou dwe fè egzakteman, konkrètman, pou nou mete Ayiti sou ray e pou l sòti kote l sòti a, e an 5 an maksimòm pou li on peyi ki pa menm jan l ye a, k ap bokou mye, n ap kab viv byen ladan l.